Mesaji vokal. Tanpri, M ap rele l m pa ka jwenn li kounya pou apèl sa a. Depi maten m kite lakay la. Mesaji vokal. Tanpri, fèmen si w pa vle yo chaje w pou apèl sa a. Shit man. Bon kòb ti motherfucker a lakay la. Ti piga ti manzè vin dèyè kòb la nan menm la non mesye. Alè tenten, m bezwen kòb pou m bwè kleren kounya. Pa gon ti kòb sou tab la. Bon jan m bezwen bwè kleren. Ti manzè vin dèyè kòb la nan mouda m la non papa. Alè tenten sa mwen. Ay tòg mwen monchè. Nan ki bagay fucking shit. On ti lajan monchè. Ah bon? E lè w vin kache a lajan m nan? La, m pa pran lajan non cheri, mwen menm. Ou pa pran kòb anndan lakay la? Ah baby, mwen menm pran lajan lakay la. Enhen, nou kou bet nan kay la. Nou det nan kay la, men ou pa konnen kèk vye rat, kèk vye ravèt ki dwa bwote kòb la. Ou menm ki rat la. Cheri, dat m avè w baby, ou pa, ah baby. Depi lè w ansanm avè m, m toujou ap pèdi kòb wi. Dat m avè w pou kounya ou pèdi ti lajan kounya. Ou pa respekte fi gon blòdè non. Blòdè kisa? Baby. Blòdè pa ka okipe fanm? Oh. Cheri pa fè sa. Ah cheri, ou chache la, ou mèt tounen al chache lajan nan pou wè. Ah bon, kote m pral chache l la? Lajan nan pa nan men m. Li pa nan men w, nan men kiyès li? Nou mande Bondye, mande Bondye m mouri aswè a lajan pa nan men m. Epi paske w konnen w p ap mouri vre fò w di sa wi. Paske w konnen w p ap mouri, m pa t janm konn se yon ti visye w te ye non. Cheri, ou pa e pa bay bannal sa, moun nan lari pou moun ap pase. Ki bagay nan lari sa? Bon m pral kòmanse kenbe w, m pral kòmanse fè moun pou ou. M pral kòmanse fè moun pou ou. Yo te konn ap pale m de ou, yo te konn ap di m ti visye ou ye, m pa t janm kwè sa non. Cheri, si w konn sa k pase, lajan pa nan men m. Li pa nan men w, w ap ban mwen l wi. Cheri, lajan mwen. M pa ka nan pale anpil ansanm avè w non, ban m fouye w. Kòman pou fouye m nan? M pa konprann. Kòman m pa fouye w la? E kèk yo di yo ti visye m ye? Sa w ye? Oh, ti vòlè m ye? Oh oh. E sa w kite nan kòb mwen an? Pa vre? Ann al pran abi w lakay la. Oli, ti kafe m tanpri. M pa vle. Oh, sa k fè sa? M pa vle! W tande? M pa vle! Bon, sa k pran l la? Se chak fanm man m gen man, yo tout nèt brize kè m. Shit! Kòmsi m pa ka jwenn okenn fanm nan zòn nan la pou m ka alèz mwen, kòmsi m bezwen yon fanm ki vyèj man. Shit man! Kiyès moun nan zòn nan la m ka jwenn ki ka ede m nan sa m bezwen an la? Kèt mesye, depi maten m pa ka jwenn yon fanm pase men sou tèt grenn mwen. Gade yon mòd peyi mesye. Peyi sa gon jan menn, w ap vire ladan l, nenpòt jan w ye ladan l ou pa bon. M pa ka gen kontwòl bagay yo menm non. Kounya la moun lan ou pa nan womantik kounya menn. E souse. Pa gen bagay pou moun ap souse, ap souse rezen. E manje, manje zanmann menn. Oh oh! M ta kanpe la m manje bagay sa men pa gen paken la. Pa gen paken. Kèt mesye. Moun pa ka pa gen tan pou achte rezen pou fè womantik non. Si w pa jwenn bagay sa pou distrè w. Ah bon man! San l pa fè akademi, li tou dous. Oh oh. Sa yon moun fou? Bon, ou pa mete l nan sikatre la ou lage l. Gade yon istwa mesye. Yo bro, e pa sa non men. Gon pwoblèm m genyen men. M bezwen w jere sa pou mwen. Ou jwenn solisyon an men. E mwen ki solisyon wonn bò isi an wi. Ou wè ti pakou sa la, e mwen ki jere l. Perimèt, depi w tande pale de perimèt, e mwen menm ki jere la. Depi w gon yon pwoblèm ou nik lage l ban mwen, m se solisyon an menn. Ah yo, ban m di w menn, chak fanm m genyen menn, m livre kè m ba yo menn, yo brize kè m. Kounya la. Kè yo tou menn. Ah ban m di w menn, tande non bro. Kounya la, menm kote a fè m, chak fanm m genyen, yo toujou brize kè m. Men sa m, sa la m bezwen, m bezwen yon fanm ki vyèj menn. M pa janm wè bagay sa yo menm. Kòman ye cheri? E kòman manmi ye? Kòman aktivite? Tout sa menm. Ah wi byen cheri, janm di w la. Ki kèt nèg Mike? Bagay sa yo pa manje pa kite. Oh mesye sa k gen la menn? Oh mesye m ba nou respè mesye. Oh oh. M ba oh pa fè sa mwen menm. Oh oh respè w ap bezwen men nou menm. Yo! Sak pase min? M la frè. Pa janm wè w abandone baz. Pa abandone baz sa. Madanm mwen men, yo, fò m ba l love men. Paske depi w gon fi nan men w men, fò w afeksyone pou w ba l love men. Èske m ka rete konsa m pa bay madanm mwen love? Ki sa wi? Ki sa misye ap di la? E jan w tande la cheri. Wi men. E tòg ou ye? Ki jan tòg mwen ye a men? Fi an bezwen love tou wi men. Yo! Sa di konsa menm? Ou genlè bliye mond pa nou an. Ah ok m konn mond pa nou an men madanm mwen fòm bay madanm mwen love tou. Ou sot nan bout pa nou an? E pa tòg nou ye Imagi. Pa di sa cheri. Gade wè ti kwè. Ey talè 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 talè. Gad sa pou wè. Kase sa non men. Oh. Tenten men. Oh mesye non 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 non. Kijan non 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 sa fè a pa bon non. Ah non m tande m di sa n fè a. Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Oh sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Sa k pase? Misye pa respè men, misye pa respè men. Misye trayi baz. Ke m trayi baz la? Misye trayi baz. Ke m fè trayi baz? Ou trayi baz. M fout gen madanm, ou fout bon chenn, ou fout pran chenn ou kase. Ki bagay ti sipriz sa? Ki bagay ti sipriz fanm ap ba w la? Ou bliye se tòg nou ye Maggi. Ok, ok. Èske ou bliye se tòg nou ye? Abandone m abandone. Tande, nou nan pa pale tande. Ou mèt abandone baz. E tòg nou ye. Tòg pou lavi. Èske ou vle men? Ok, tande. Tòg pou lavi non. Misye pa ka abandone baz. Misye ka pran, misye pa ka pran ti sipriz nan men fanm. Mi son pousi misye. Son pousi misye. Ou fagèt ou ye min. Bezwen fanm ki vyèj menn. Mesye eske gen pwodwi sa Ayiti? Shit. Bro, pale avèm non. E pa inyore m inyore w menn. Panse m ap panse pou ou wi. Ok. Sa k tonbe? M ka fè w jwenn li monchè men fò w gen mwayen. Bagay sa mande rechèch menn. Bon, baz, pa okipe w. M gen money sou mwen la baz. Pa okipe w bro. M gen money sou mwen la. Ou wè la, nèg kraze, wè demen si Dye vle, a ki lè w ap gentan menn? Ah, ban mwen blòk katrè yo menn. Katrè w mèt tcheke m menn. Ou wè m gwosè m? Wè. Nèg kraze m ap fè w renmen avè l menn. Ou wè fanm sa? Ou wè kle lakay la, li nan pòch mwen la. M annik ouvè l, li anndan. M take l, m soti. Fanm sa, pa gen kote pou nèg vin fè a sou li la menm. Ou wè la m tou jere li menn. Ah, jere m sa frè. Jere m sa ba ou l menn. Yow! Yo, ou wè mete m sou mouvman non menn. Men non frè. Chet menn. Jere sa mwen bro. Demen si Dye vle wè, tann mwen la menn. A katrè. Wè tann mwen la demen si Dye vle. Wi katrè. M fè w jwenn bagay sa m chere pou ou menn. Bon, m pale avè w monchè. Ok. M pale avè w. Yo respè wi menn. Ok. Ou mèt tcheke m la w ap jwenn mwen paske la m rete menn. Ok fanmi. Sa e blòk mwen. Yep. Sak pase bebe? M pot kafe ba ou, di m ou pa vle sa fè sa. Sè m nan rele m li di m gen pou l antre demen si Bondye vle. Ou serye? M pap ba w manti. Ou pap ka ret la ankò non. Fòk ou ale. Ou bliye si m manke mouri? Ou konnen m pa ka retounen lakay mwen ankò. Zokòt ap tiye m. Ou bliye si m te di w Zokòt konn lakay mwen? Si m ale l ap fè m mal ak tout fanmi m yo. Tande, men kisa m al fè pou w la ankò? Hein? Se mwen menm sa ka vin fè mal lakay mwen tou? Kisa m al fè pou w la? Premyèman, m p ap asepte met paran m nan cho pou ou. Dezyèmman, m p ap asepte mouri pou ou. Ok, m konprann ou. M prale, ou pa bezwen fache sou mwen ankò. Tout sa k rive m la, se akoz de paran m, yo renmen lajan. Men, m p ap sispann di w mèsi pou èd ou yo e pou pasyans ou yo. Ok. Bye.